Bonjou, bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou sou chanèl YouTube sa, n ap salye w ou menm k ap swiv nou. Jodi an la, nou pral moutre w kòman ou kapab kreye yon entwo pou Facebook oubyen pou YouTube nan software sa ki rele Filmora. Filmora, yon software, ann di jounen jodi an la, tout moun, ebyen, ap sèvi ansanm avè l paske li mèt mesye k ap fè movie yo, ebyen, yo sèvi ansanm avèk sa k rele Filmora. Men nou pral moutre w yon fason ke ou kapab fè yon entwo pou yon Facebook Live, pou yon YouTube, e byen rapid, san ou pa bezwen pran anpil tan, ebyen, pou fè l. Nou pral sèvi avèk yon template ki anndan Filmora deja, ebyen, pou nou fè sa. Ou kapab fè plizyè sèn pou ou soti avèk entwo ke w vle soti a. Si sa, si e logo ke w ap mete, tout sa w kapab mete. Si m ta di m ap pran template sa pou m sèvi avè l, sa w ap swiv la, ki tou vini ansanm avèk tout tèks li la. Ou wè, li tou vini ansanm avèk tout tèks li, mwen pran l, mwen drag li, e vwala, intro. Ou senpleman ekri tit show an, ebyen, ou ekri l ladan l, apre sa, that's it, se sa senpleman. Oubyen si w vle fè l lòt fason toujou, ou kapab toujou fè l e mete lòt fason. Ann ale la. M pral pran sa ansanm avèk tèks lan. Apre sa, m pral pran youn pou mwen antre logo anndan l. Pou antre logo. Sa se youn ansanm avèk tèks, youn pou antre logo. Ann ale la. Ban m jwe l pou nou ka edite tèks lan. Tèks sa, nou pral edite tèks la. Mwen klike nan tèks lan. Eskize m. Eskize m. Mwen jwe l. Mwen klike ladan l la. Lè w klike, l pral vin ouvri la ba ou. Kounye a, ou sèlman ekri tit sa w ap ekri an, pa egzanp, n ap ekri Vid sosyal Vid sosyal 360 360. Mwen ekri l la. E si m vle avanse l in the middle, m avanse l nan mitan la. Si m vle aranje l, m ka aranje l tou. M aranje misye la. E vwala. Nou p ap fè twòp bagay anndan l. Ki m gentan genyen la. Si m jwe l la. E vwala. Vid sosyal 360. Ki se gentan yon cool intro pou yon Facebook Live. Ok? Yon cool intro pou yon Facebook Live. E vwala. Si m di konsa ke li twò, m bezwen pou l pa twòp long konsa, m klike sou misye. Ok, m al nan, ok, sa. You know what? M ap kite l konsa. Ok. Si m vle, ann di fè kòmansman pran pi piti tan pou l antre. Se di li pran twòp tan la, m gen dwa di m ap fini, m ap start li la. M mete timeline mwen la. Ok. M start li la. Pa bliye chak sa m fè, m pral fè pou l ka jwe pi byen. M peze sa pou l vin ban mwen l an vè. E vwala. Ok, de tout tan ke l t ap pran, vin pran pi piti tan. Ok. M prale de timeline lan la, kote l fini an. Ok, la. Si m ta di m ap pran yon lòt kalite pou m antre ansanm avè l, oubyen m ap pran menm lan, m ap pran menm lan, ok, m pran menm lan, mwen senpleman paste misye la, m paste li la, m ap fè yon ti avanse l, bò isi an la, bon m repeze, m bezwen li an vè pou jwe byen. Bon, m retounen dèyè ankò pou mwen. Vwala. Ok. E vwala. Kounye a la, kisa m pral bezwen la? M pral elimine tèks lan nan dezyèm nan. M pral elimine tèks lan. Ok, m pral elimine tèks lan. Sa m pral fè ladan la, elimine tèks. M pral elimine tèks. M pral retire tèks lan ladan. M retire tèks lan nèt. Pa bliye Filmora pa ba w aksè pou delete. M retire tèks lan. Ok, yeah. Oh, yeah, li ba w aksè pou delete. Èske l ap delete tout bagay? Ok. M fin retire tèks lan. Kounye a, kisa m pral fè? M pral ajoute yon logo ladan. Ok, se yon logo ke m pral ajoute ladan. Yon logo ke m pral ajoute. M ale nan media, file. Ann pran, pa egzanp, ban m al pran vid logo a. M al pran vid logo a. M pral pran vid sosyal logo a. Pou m antre anndan la. Kote vid sosyal logo a ye. Se nou k fè logo sa. Tout sa w anndan la ke w ap bezwen pou, ok. La m pran vid sosyal logo a. M ap lage l. M ap lage l la paske m bezwen pou l lage l la konsa. M pral mete l la konsa. E vwala. Peze sa konsa la. Ok. M pral jwe l pou m wè egzakteman kòman l sòti. M tounen dèyè. Si m jwe l la, li pral moute egzakteman sou tout ekran. Ok. Li pral moute la. Nou bezwen pou l anime. Nou bezwen pou l anime. Kisa m fè? M peze klike sou li. M ale nan animasyon. M pral chwazi, èske m mèt pran yon rotate? Yon rotasyon. M pran rotate pou li. E vwala. Ann ale konsa. M tounen dèyè. Ann wè kijan l pral parèt. Rotate la, nou p ap pran. E li manke, se slide. Ban m wè si m pran slide. Ok, sa gen dwa ban mwen pi, gen dwa pi bon la. Ok, vwala. Text and bam, logo. Li pran twòp tan. Li pran twòp tan. M gen plizyè fason ke m ka fè l. Li pran twòp tan pou l antre. Soti la, de la. An di banm, an non, banm rejwe l ankò. M ap rejwe l la. Si m ka wè egzakteman tan. Ah, pa si tèlman. Pa si tèlman twòp tan, banm yon bagay. Nou voye li pou l vin jwe pi byen. Ban m wè. Ban m tounen la. Vwala tèks. Banm. Banm. Tèks lan dire twòp. Tèks lan dire twòp. Kisa m pral fè la? M pral di m ap fè yon ti avanse tèks. Avanse l dèyè. Avanse misye pi dèyè. Oh non, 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 non. Pa mwen. Epi sa monte jis anba la, yeah. Ke m genyen la konsa. Oubyen, m kite l la konsa. Devan la, ok. Misye tou m ap vin avè l bò la, ok. Ann al wè. Ok, si Vwala. Bam, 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 bam. Source text. Li pran ti tan. Bon, m klike sou sa la. M klike sou sa. Ok, klike sou sa la. E bon, mwen, si m rejwe l ankò. Rejwe nan tèks, bon, m pral fè yon ti, mwen, tèks. Byen. Ok, kounye a la. Epi, fè yon ti zoom misye la. Fè yon ti avanse depi nan mitan la, ok. Vwala. Li m ale nan advance. Nan advance. Nou va chanje koulè an la tou. Nou va chanje, ah non, m ap kite l konsa. Ok, m kite l konsa. Answit, avanse, fè yon ti avanse timeline nan. Yon ankò. E mwen tounen back nèt. Ok, vwala, sa bon. E banm. Ok. Ok. E sa. Bon, m fè l vin pi. Apre sa, ou kapab mete mizik ladan. Ou kapab mete mizik ladan. E vwala. Banm, banm, banm. Banm. E li still pran. Ok. Tire sa ladan. Ok, kounye a, ann wè. Bon, gade, banm, banm, vwala. Ok, pi rapid. Pi rapid. Fè yon ti avanse. Misye plis dèyè toujou li menm. Finisman. And then, m peze sa ankò la. Pa bliye n ap montre w kòman pou kreye yon intro byen rapid nan Filmora ansanm avèk logo. Pa bliye, nou fin montre w kòman mete effect nan logo a. Vwala, banm. E banm. Vwala, intro. Wè, montre w sekrè a. Sa se tèks and logo. Oubyen petèt ou ka panse ou ka fè l pi byen toujou. Si w pran plis tan. Banm logo. E vwala. Si w vle, ou ka jwenn plizyè fason pou fè pou logo a. Ann wè si m chwazi sa. E vwala. Ok, bon mwen. Se konsa ke m peze sa. Tèks. Logo. Lè sa, si m vle, m gen dwa kite tèks lan ladan pou jan ke, pou effect lan. Sa vle di logo an pase, banm, logo ale, and then tèks la retounen back ankò. Tèks la retounen back. But, ann nou chanje. Ann nou chanje. Si m ta di m ap pran l konsa la, pwen tou pwen. Ok, bon mwen. Ann fè yon ti ranje sa. Ok, bon mwen va kounye a. Pou m wè kisa l ap fè m. Ann ale. M ta di m ap jwe l. Ok, vwala. Retounen back dèyè nèt. Tèks. Logo. Ok, ann nou ap retounen sou jan n te ye talè a. Retounen sou sa, sou pause. Ok, se sou pause li te ye talè a. Kite sou menm nan. Kounye a la, m pral pran, m ale nan tranzisyon. Si m ta vle mete yon tranzisyon ladan l, p ap si tèlman. Bon, m pran misye. M pral pran misye ke m ap lage l la. Ok, ok. Ann wè kisa l fè. Vwala. An nou. M retounen dèyè nèt. M retounen dèyè nan effect lan. Nou pral senkwonize effect lan pou nou gon sèl. Ki se kòmansman sa l te ye an. M koupe sa. Ok, ban m wè kounye a. Ok, se toujou menm nan ki vin tou rete ansanm avè l. Ok, la pa gen pwoblèm. E kounye a m pral mete misye nan kòmansman. Oubyen, si m ta lage l, ok, m mete l la konsa. Bon, m retounen ankò pou m wè. Kout eklè. Logo, kout eklè. Alright. Logo, yon kout eklè pase, l antre. Ok, se sa m pran kòm tranzisyon. M fè l vin pi clean. M rejwe l ankò, retounen back. Bon. Kout eklè, logo. E si m ta di konsa ke, mete, ban m wè. Kòman download, sa se, yon ti dife anvan l antre, basic, rotasyon, gen yon pakèt tranzisyon la ke ou kapab chwazi anndan Filmora. Ou senpleman bezwen download yo, pou kapab pa bliye, software sa l pa gratis, jan tout moun panse a. Konsa tou, ou ka jwenn li, ou ka download li pou try li gratis. Sa ke n ap itilize sa la e vèsyon peyan li ye. Ke yo, mesye sa yo trè egzijan. Sa se yon 3D. Yo, lè m pale w de egzijan, sa se slide. And tout jan ke ou ta bezwen nan, and then ou kapab, ann di, fè nan plezi jan ke ou bezwen nan, e ou kapab fè l de jwenn tranzisyon de sa ke ou bezwen. Gen ki di w fò download li. Ou sèlman klike nan ti flèch lan, and then ou download li pou si w bezwen sèvi ansanm avè l. Kòm nou menm gen defwa nou pa sèvi avè tout nèt, e nou sèlman, w ap wè gen anpil nan yo la ki pa telechaje, e nou gen unlimited nenpòt sa ke nou bezwen fè la, paske se yon software ke nou sèvi ansanm avè l anpil, anpil, pou nou, ann di travay. E, ok. E vwala, se konsa ou fè yon cool intro pou yon Facebook, YouTube, oubyen televizyon tou anndan Filmora. Ann ale la. Kounye a w ta di konsa ke w ap antre yon mizik anndan l. Si w ap swiv la, gen anpil mizik ki poko download. Ou ka tande mizik lan. Ou konprann? Ou ka tande mizik lan. Wè? Ok, ou ka tande mizik lan apre sa, and then ou sèlman pran l, ou drag li. Ou pral chèche nan pwent ou santi ki pi prefere pou ou an, pou intro a. Ok, ann tounen la. Ale nan intro a. Nou jwe intro a, banm. Wè. Ok, m pral, ann di m pral pran l nan zòn sa la. M bezwen nan finisman sa. M bezwen nan finisman sa. M pran la. M pran la. Ok. M koupe l. M pa bezwen sa. M ap elimine misye. Elimine l. Kounye a m vin gen sa k rete la. Pa bliye m bezwen finisman. M bezwen finisman. Ok, m ap koupe l la. M koupe l la. Koupe misye la. M di m voye pwent sa ale. Men m pral still travay avè misye. Kote li ye an la, m pral travay ansanm avè l. Ban m eseye avanse l pi dèyè. Pou m ka eseye travay ansanm ak misye. M avanse l la. Ok, kounye a, avanse l dèyè isit. M pral wè egzakteman sa m bezwen, si m jwenn li. M peze la. Ok, m gon bagay. Ok, gon bagay la m bezwen pou m pa jwenn. Logo a avanse twò wo. Ok, logo a vin twòp. Logo a vin twò wo. Avanse la, konsa. Logo a vin moute sou tèks lan. Ok, vwala. E m pral mizik lan. Ti avanse l. Plis m pral fade li. Plizyè fason m ka fade li, m fade li konsa la. Ok. Retounen dèyè la. Bon, m fè l jwe pi byen. Ok. Wè. Kout eklè. Logo. Wè sa m fè la? Kout eklè an pase. Pou logo an antre kout eklè. And then ban m logo a kòm tranzisyon. Ok, e vwala, men kòman ou fè yon intro gratis, ou pa bezwen al peye yon konpayi pou fè l pou ou. E si w rele nou, nou kapab fè l pou ou tou, pwofesyonèlman. Nan Filmora, ou kreye yon intro byen rapid. Ok, intro sa ke m kreye la, e nou pral export li. M export li la. Sa k bèl lan, ou kapab fè l jiska 4K. Jiska 4K, ou kapab fè intro a, ok? E vwala, m fin fè l la, m ap rele l vid sosyal. Vid sosyal, ok? M pral chanje l, m pral voye l 4K. Pa bliye depi w desann nan 338, ebyen se 4K. M ap voye l nan 338 pa 40, 338 40 pa 21 60. M di ok. Kounye a m di export. M export li an movie. E vwala. Misye export la. Vid sosyal 360. Kout eklè, logo, bam. Wè, kòman byen rapid la, nou montre w kòman pou fè yon intro. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa. Si m ta, li fini la, si m vle jwe l. E vwala. E vwala. Kote ou fè la? Kote misye fè la? Li di m li yon kote la. Aha, men ni. M klike sou li la. M klike sou li. Pou m jwe. E vwala. Kout eklè logo. Kout eklè logo. M ta di konsa ke m pral pran l pou m mete l. Ki kote, kote chanèl la ye? M di m ap pran l, m al mete l anndan. M wè, tou, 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 ok. M pral upload li. Poze video. Ok, m ap upload li. Ok, m ap upload li. M pral anndan la. M senpleman pran l, m drag li. Anpil, anpil bagay ki ouvri la. M drag li la. M drag li. Ok. Intro. Vid. Social. 360. Ok, li gentan montre m li upload la. Mete sa la. M pa bezwen fè thumbnail pou li. M pa bezwen fè anyen ankò. M di tout bagay nòmal, pa gen copyright. M di next. And then, voilà. Voilà, li fin upload. M pa bezwen al share l nan social media. Kounye a la, m pral antre, mwen mete l as a trailer. Trailer. And then, m di publish. Si m peze sa la, kounye a, pral voye m anndan channel lan. E voilà. Rezo sosyo. E men intro a. Wè. Wè, byen rapid. Gentan fè l. Wè. Wè, nou montre w kòman pou antre anndan YouTube lan. Pou vin genyen la, just as a trailer. Wè, byen rapid la, nou montre w kòman pou fè yon intro pou mete anndan YouTube. Èske w, si w renmen sa k fèt lan, pa bliye ba nou thumbs up, share channel la avèk yon lòt moun, pou yo kapab swiv, ebyen, sa ke nou fè. Pa bliye nou t ap montre w kòman pou fè yon intro byen fasil anndan Filmora pou upload li nan YouTube channel ou byen rapid. Sa vle di ou wè nou fè l rapid, nou upload li rapid, nou montre w kòman pou upload li. Si w bezwen plis enfòmasyon, rele nou. Si w gen yon YouTube channel ou vle pou nou travay ansanm ladan l pou ou, fè yon pwofesyonèl banè, tout sa anndan l, e nou kapab fè l pou ou. Senpleman kontakte nou. Si w ap swiv, si w ap swiv, e banè sa, se nou menm ki fè l, ki kreye banè an, jan w wè l ye la, nou fè menm koulè ki anndan vid logo a, se menm koulè sa, tout lòt icon yo la, nou kapab kreye l byen rapid pou mete tout medya sosyal yo, nou ka mete website yo tou, si w gen website, Instagram, nou ka link li, Twitter, tout sa nou ka link li ansanm avè w, mete yon about us pou dekri ki tip de channel ke w genyen an, ki sa w fè ladan l. Si w gentan gen videyo, nou kapab kreye playlist ansanm avè l pou w kapab mete videyo nan kategori yo sipoze ye, jan w wè sa yo ye la. And then pou fè, nou pral elimine enpe private e nou gen anndan la. Konsa, nou kapab fè l pou ou. N ap montre w plis toujou. Sa se channel lan. Nou gen de channel pou sèvi w, Trinity Cast Media e Vid Social 360. Abòne ansanm avèk channel sa. Kòm ou wè konbyen abònman ke nou genyen, abòne e share l a yon lòt zanmi. Kounye a la, mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Sa e kòman pou w kapab jwenn channel lan, se Vid Social 360. Al abòne. Mèsi.